Abòne silvouplè sou chanèl sa, n ap di yon gran mèsi, n ap di yon gran gran mèsi. Pataje, abòne, like pou plis videyo, se yon fason pou ankouraje nou ak travay n ap fè a sou chanèl Peterson Bastien an. Mèsi deja! Nou byen kontan pou nou kapab prezante w 10 machin ki pli chè nan mond lan. Mèsi malgre w pral swiv avèk nou. Nimewo 10, Ferrari FXXK. Machin sa koute, li koute 2 milyon ewo. Machin sa tèlman rapid, se sof lalwa ki ka kanpe l. Sa sekirize avèk jan fason yo jere anviwònman li. Se yon machin ki trè rapid, ki trè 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 solid. Ok, nou pral pati pou nevyèm machin. Nevyèm machin nan ki se nevyèm machin e ki se yon Bugatti Veyron. Machin sa fè pati machin ki pi chè e ki pi rapid nan mond lan. Machin sa koute 3 milyon ewo. Tratè alman yo ba machin sa yon vitès ki 1200 chevo. Se yon machin jan n ap gade a la ki trè rapid. Se yon machin ki trè rapid e li kapab kouri 400 kilomèt pa è. Uityèm ki se Ferrari 7. Se vre li pa yon machin ki pli chè nan mond lan, men se yon machin ki trè konvwate. Li gen 6 ladan li, senpleman. Nou pral pati pou lòt toujou pou nou kapab dekouvri ansanm. Kawotchou dèyè l yo senpleman 500 chevo. Se yon machin ki trè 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 bèl. N ap pral pati pou setyèm, nimewo 7. Se yon Bugatti Chips. Machin sa koute 2,5 milyon ewo. Li gen yon kapasite ki ka kouri 400 kilomèt, 420 kilomèt pa è. N ap pati pou sizyèm nan ki se machin sa kreye an 2004 an Almay. Li koute 8,7 milyon ewo. Anndan machin sa trè liksye, li gon sistèm fren anti-blokaj, jan n ap gade la. Nimewo 5, W Motors Beacon Hyper Sport. Machin sa koute 3 milyon ewo. Machin sa yo itilize nan fil 1 Filmix nan, kote nou te wè l t ap pase nan bann bilding byen wo. Li gen 6 silenn. Se yon machin ki gen kapasite pou l kapab kouri nenpòt kote, e pa nenpòt kote, men trè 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 rapid. Machin sa, Dominique Toato te itilize l. Se yon machin ki gen kapasite ki ka kouri de 0 a 100 kilomèt nan 2,8 segond. Se yon machin. Li gen yon vitès 3,90 kilomèt pa è. Se yon machin ki trè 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 rapid. N ap pati pou katriyèm. Lamborghini Veneno, 3,9 milyon li koute. Ebyen machin sa kapab kouri de 0 a 100 kilomèt nan 2,9 segond. Se yon machin ki trè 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 rapid. Se yon nan Nimewo 3, ki se Koenigsegg X3 Tre Vita. Sa koute 81 milyon ewo. Se yon machin ki kouvri avèk dyaman. Machin sa a pa t gen anpil ladan l. Machin sa a te gen 3 ladan l senpleman. Machin sa a fabrike an Syèd. Nimewo 2 ki se yon Rolls Royce. Machin sa, chak pyès ladan l pran 4 an pou l kapab fabrike. Se yon machin ki trè rapid. Ebyen se rezon sa ki fè machin sa 11 milyon ewo. N ap pati pou premye ki se yon Ferrari 250 Vito. Machin sa li trè chè. Machin sa li te koute 1963 pou 70 milyon ewo. Se youn nan machin ki te pi chè. Machin sa te trè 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 ra, li pa t gen anpil ladan. Machin sa yo te fabrike senpleman 36 ladan. Ebyen, se youn nan machin ki te devni pi chè. Ebyen, si w te kontan pou videyo a, se la nou mete yon fen avèk li. N ap di w mèsi silvouplè. Sèl sa w kapab ede nou, pataje pou nou kapab ankouraje ak travay la n ap fè a pou nou kapab dekouvri. Ou menm ki ta renmen gen youn, pou konn kisa w kapab pwosede. Mèsi sou chèn Peterson Bastien.